Fanmi m yo, kouman nou ye? Bon, èske nou sonje kabrit makomè Beya t achte a? Alò la jodi a, sa nou pral fè, nou prale fè yon bouyon avèk tèt kabrit la. Alò m fann tèt kabrit la an 2. Ou konprann, nou pral itilize mwatye lan tèt la, n ap itilize 2 pye. Ou konprann, n ap fè tout bagay yo an 2, ok? So, alò la, nou gen pye a, nou gen trip la avèk gradoub ke nou pral itilize lan bouyon nou an la. Bon, kounye a la, tèt kabrit la t ap swe, kounye a la, mwen mete dlo. Alò, wè m mete sifizaman dlo la pou m kapab gen rès dlo ki rete pou mwen fè bouyon an. Alò, n ap itilize chodyè a presyon an, m te moutre nou l deja. Alò la, n ap mete l la pou 45 minit. Alò, w ap gade sou ki setting mwen mete l, ok? Bon, paske m sonje gen nou ki te ekri mwen ki te di nou ti jan confuse, alò mwen moutre nou yon lòt vizyèl ankò la. Bon, kounye a la m kite l pou 45 minit pou tèt kabrit la ka kapab kuit, men m pa bezwen l kraze. Alò se sa k fè m ba l 45 minit la. Alò nan bonm nan la, mwen genyen tèt la avèk pye yo k ap bouyi lan bagay a presyon an la. Bon, lè 45 minit lan fin ekoule, sa m fè m rale yon gwo bonm kounye a, mete ti lwil ou ladan l, mete ti zonyon, m fè baz la. Alò rès dlo k te rete k t ap bouyi a tèt kabrit la, m vide ladan li, epi m ajoute lòt dlo tou, paske evidaman li pa t ap sifi. Epi premye bagay mwen mete, mwen menm se bòy mwen yo mwen mete, paske m vle pou bòy mwen yo byen, byen, byen kuit. Paske si w mete bòy la an dènye, tout viv yo fin kuit, lè w ap manje bouyon w ap pran dan nan bòy la, w ap pran dan bòy la yon ti jan blanch, sa vle di li poko fin byen kuit. Alò lè m sispèk ke bòy mwen yo a demi kuit, kounye a la mwen vini avèk yanm nan. Alò n ap mete bagay yo viv yo etap pa etap, tou depan de kantite tan ke l ap pran pou li kuit la. Alò se pa pik pase sou kote vin kòmanse manje vyann nan sou dife. Bon, kounye a la, sa mwen mete, mwen mete tèt kabrit la. Antretan, rès pye kabrit la ape kuit toujou paske l potko fin bon. Paske pye kabrit sa a te di. Ok? Kounye a la, mwen mete kreson, epi mwen mete tou 2 pakè epina. Ok? 2 katon epina ke w ap gade la. Ou konprann? Epi n ap kite sa bouyi. Lè nou kòmanse bouyi, kounye a nou vini, bagay nou konnen ki p ap pran twòp tan yo. Kounye a la, mwen vini avèk malanga. Ou konprann? Alò, w ap gade pou wè etap pa etap mwen mete l. La m chanje chodyè m pozisyon. Ok? Kounye a la, lè m prèske bon, kounye a m vin ak kawòt, epi m te gen yon seri de ti pòmdetè tou piti. Mwen mete pòmdetè mwen yo paske m konnen se yo menm ki pral kuit pi vit. Alò, sa k ap kuit pi vit yo, mwen mete yo a la dènyè minit. Kounye a la, m vin a yon ti piman, nou mete ladan li pou gou, epi m ap moutre w bèbèl la la, w ap gade viv yo k ap fè manifestasyon la lan bonm nan. Ha ha! Epi nou mete yon ti poudre de girofle, ou pa mete l grenn girofle non, ou mete yon ti poud girofle la nan bouyon an la, epi ou mete yon ti peu de poiv, epi byen antandi, w ap mete gou lan bouyon ou daprè sa w renmen, ou konprann. Epi kounye a la, n ap gade. Alò, m te fè bouyon m nan san pat tomat, san anyen, ou konprann. Alò, trip la li menm, m pa t mete l bouyi nan bagay a presyon pou l pa t kraze, ou konprann. M mete l bouyi apa, kounye a li fin bon la, mwen vini m lage l nan bouyon an, m fè menm bagay la tou avèk gradoub la. W ap gade ti moso gradoub yo la, k ap flannen la. Ha ha! Monchè, m pa kache di ou, li gon bon awoma tou k ap soti, k ap eksploze kwizin mwen an la. Ou konprann? Epi sa w tande a ou kite a fè w byen kuit, epi men chedèv la, men manman penba a. Bouyon an te trè bon. On moun te gon feblès la, li pa fouti pa reveye w. Ha ha ha! Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete ke nou va wè nan yon lòt ti videyo ankò. Si w poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Babay tout moun! Kou manman, yon bèl. Nou sezi chak moman, fè l bèl tou.